de bèl choukoun ki avèk nou e ke nou pral fè yon ti pale avèk yo. Dabò, n ap pale avèk manmi, kòman w ye? Di nou kòman w rele. Mwen trè byen, gras a Dye. Mwen se Raymond Louis Jeune, manman Widy. Oh! Se manman prezidan, wi! Ok, ok. Di m non, kòman sa ye? Bon, kòman, bon, kòm manman, kòm manman, ou gen pitit ou ki nan gwosè pozisyon sa, kòman w santi w? Mwen santi m byen avèk Bondye paske yo byen prepare, nou te, yo konn sa yo te vle. E ki pi, jis kounye a y ap fè efò, e nou, m kenbe yo nan lapriyè, m kenbe Widy nan lapriyè, pou l ka fè sa l gen pou l fè, paske li gen yon plan depi l jèn. Li te montre m. M pa t menm ka li l nan panse l, men m te ka wè nan figi l. Lè nou ap plenyen Dayiti, n ap plenyen pou sa nou wè ki pa bon, pou jan l konn fè yon silans, m konn wè gen yon bagay l ap travay sou li. M pa t ka konn ki sa l te ye, men li montre nou li jodi a. Jodi a mwen wè l e m konnen l ap pote viktwa nan sa l gen pou l fè. Bondye, paske Bondye avè l, li pa sèl. Men èske w fyè de pitit fi w? Mwen fyè de li menm. Ok, ok. Di nou, di nou, votè yo k ap tande nou la a, di nou yon bagay espesyal ke nou menm nou pa konnen oubyen piblik la pa konnen de Lijèn. Se yon jèn, yon jèn depi a 14 an, li toujou ap mande nou èske nou vote deja lakay nou, nou pa janm konnen. Kan li te di nou pral fè doktè, epi doktè a nou panse se nan medsin. Epi toudenkou, m wè se nan laba l pral travay nan City Hall. Mwen pa janm reveye toujou. Se yon moun ki di m o dènye moman, lè l wè m pa ka reveye, li di, manman, m p ap doktè nan dwa, m p ap doktè nan medsin nan, manman. Se nan dwa m prale. Li pa, m pa t janm reveye tout lè l kòmanse ap pral nan kolèj. Se lè sa a li fè m konnen ki sa l gen reyèlman nan tèt li. Men e toujou doktè Widy, doktè Widy, l ap ekri yon lèt doktè Widy. Men m panse se nan medsin, mennen n al training nan lopital. Se aprè l vin chanje bagay epi l montre m, li reveye m. Paske m t ap dòmi. Epi, m santi l ap fè l e li detèmine. Paske depi lè l rive laj pou l vote, nou pa janm pale de vote avè l. Li toujou konn sa pou l fè.